Lannuit lan klè kou lajounen. Solèy bay lalin nan legen. Gen yon bouya k ape monte, tankou koton wat k ap flote. Tanzantan yon frize tchwipe. Malgre se pa lè moun mache sou gran chimen ou ka tande. Medam, Medmwazèl e Mesye, bonswa. Mwen se Jean Béliard Lucien, byenveni sou JBL Live. JBL Live se yon emisyon kote nou resevwa des invités de marque au niveau de la communauté africaine, caribéenne et des fois des moun ki soti lòt kote. Aswè a, nou gen yon envite ki pa etranje a JBL Live. Se Jean Junior Joseph. Resaman, nou te resevwa l nan lòt kad emisyon nou genyen sou ki rele Caribbean Talk. Men jodi a, Caribbean Talk, se te yon mise en appétit. Aswè a, se a bâton rompu. E nou konnen Junior, li menm, li pa an pàn de mo, e li pa an pàn de vèb pou l eksprime l sur la situation politique en Haïti. E resaman, ou te an Ayiti Junior, se avèk anpil plezi n ap di w byenveni sou JBL Live. Bon, JB, se yon plezi osi pou m la. E ke se yon plezi osi pou m avèk telespektatè yo epi pou nou devlope des points de vue, swa ki diferan, e d'une part ou d'une autre, e answit, pou nou fè moun yo konprann esansyèlman sa yo rele aktyalite a e pa rapò a analiz ki pou fèt otou de sèten sijè ke ou menm ou ka chwazi devlope. Bon, konprann aktyalite a Junior, se definitivman, se pa yon choz fasil paske il y a la réalité apparente et il y a la réalité profonde. Comme ça, la réalité virtuelle, hein. Virtuelle. E defwa, lè w ap gade an Ayiti, piske w se yon fizisyen, w ap mande si se pa yon ilizyon doptik. Sou devan yon miwa, tout sa, avèk reyon. Se vre, wè, ke w ap gade tèlman, e sitiyasyon li mouvant, se yon sab mouvant li ye defwa menm. Se vre. Bon, ou sot an Ayiti, e resaman, peyi a te gen, m ta ka di, entre guillemets, kè l an echarp, te espere te gen yon sòti de kriz. Paske si gen yon dyalòg entèayisyen, se le premye so veni kapab santi gon pwoblèm si n ap fè dyalòg, n ap chèche yon solisyon. Èske solisyon an jwenn? Si non, poukisa? Si wi, petèt gen moun k ap di wi gen solisyon, dyalòg la reyisi. Epi bon. Bon, mentnan, si nou pale de dyalòg, li soti otou de lakò El Rancho. Laktè de akò El Rancho a se Chili, Chibly Langlois, kardinal. Anndan akò la, gen prè de 12 atik. Gen 4 ladan yo ki te bay 10 jou e pou yo te kapab egzekite byen vit. Premye a, se te, anfen, m pa pral mete li nan pa òd, gen youn ki te di konsa ke fòk gen yon gouvènman de konsansis. Ò, mentnan, w ap wè gen yon kabinè ki gen yon remaniman ladan l, ki fèt avèk 43 e minis e sekretè deta. Dezyèmman, te genyen yon libele pou kesyon de enstalasyon de Cour supérieure des comptes et du contentieux administratif. Li fèt deja. Twazyèmman, te yon kesyon sou lwa elektoral. Lwa elektoral la rive nan chanm depite a, li bloke devan Sena a. E katriyèmman, li te gen afè pou CEP, sètadi ke pou yo te fè yon manyen CEP a, ki te avan CT CEP. Donk mentnan, lè w ap gade nan ansanm akò El Rancho a, w ap gade kesyon de Chibi Langlois, w ap gade kesyon de akò politik. Mentnan, kisa w kapab di? Èske jodi a peyi a debloke ou ankò li toujou nan menm plas? Sa pou reyalize, se ke pou reyalize ke yo anonse eleksyon 26 oktòb. Ò, pou gen eleksyon 26 oktòb 2014, fò gen yon lwa elektoral ki se yon kad ki kapab di konsa ke, men ki lè, si pa egzanp, yon moun vyole tèl prensip, men kote ke lwa a kapab di li pou li veye kò l. Ò, mentnan, Sena a gen gwoup de 6 ki di non. Yo p ap vote lwa a toutotan ke pa gon CEP ki refòme san Emmanuel Ménard et les autres. Paske pwoblèm lan se Emmanuel Ménard e tout moun ki ta sanse panche vè egzekitif la. Ò, mentnan, si w ap tande Michel Brunache resaman, Michel Brunache di konsa ke yo pa oblije chanje CEP a. Donk, ou deja konprann ke egzekitif la ba l kanpe sou yon kòd rèd. Mentnan, dans la mesure ke kanpe sou yon kòd rèd, ou pral jwenn kounye a la, menm batay ki te genyen prèske an 2013 la, ant egzekitif e lejislatif la, se prèske sa ki retounen ankò. Avèk yon mwendre, m ta ka di aksan, piske vè janvye 2015, 10 senatè ki te gen pwolongasyon yo, yo pa p la ankò. Yo pa p la ankò. Donk, lè Francky Exius, lè John Joël Joseph, lè William Jeanty, Moïse Jean Charles, et qui d'autre? Disons, Lambert, en fait, Wencesclas Lambert, donk, 10 sa yo pa p la ankò. Oh, Tyson, w ap pale? Wi, lè Rachel dedan. Mike Tyson. Senatè Mike Tyson, wi, se Tyson non, men mwen. Donk, an gwo, èske peyi a debloke pa rapò a El Rancho a? Aktyèlman la, l bloke. Piske pa gon lwa elektoral ke prezidan siyen, ke Sena a vote, pa gon CEP ki klè nan tèt tout moun, paske se menm CT-CEP sa ki te la deja, e nan emisyon Caribbean Talk, nou te fè yon devlopman, yon miz an kontèks, ki kote CT-CEP a soti pa rapò a 2011, 2012, 2013, e èske klas politik la vle ke menm CEP sa la toujou, ki vin sanse CEP pwovizwa, si vous voulez. Donk, men non, lè w vin gen tout mikmak sa yo, ou pa ka vrèman di ke kriz la debloke. Non, ou pa ka di sa. Bon, Junior, an palan, anvan n rive sou kriz la, gon yon aspè m toujou twouve ke medya yo pase sou li, se fason ke konferans episkopal la eklipse Relijyon pou lapè, epi se l'apparition, la montée en flèche du cardinal Chibly Langlois. E sa ki enteresan, ki fè, rezon ki fè m vin avè l la jodi a, se le fè ke m wè de moun ki te lan Relijyon pou lapè yo, mesye yo monte o kreno e y ap frape. Y ap frape akò la, akò dezakò la, ki la jounen jodi a. Èske anndan legliz, an depi de, n ap pale talè a de illusion d'optique, de aparant solidarite, pa ta gen de dezakò sou lekti de legliz katolik menm, sou fason ke akò sa ta dwe fèt? Èske mesye ap pale de kondisyon pèp la k ap anpire chak jou? E m ap tande Pierre Raymond Dumas ki ap pale. Misye pa tann ditou avèk sitiyasyon politik la jounen jodi a. Èske se yon revanch l ap pran sou kadinal la ki te fè yon pike devan? Èske se yon fwonn ki pa di non li ki anndan legliz la? Bon, èske se yon fwonn, piske se vrè, se ke ou vin gen Relijyon pou lapè vrèman ki akouche CTCEP a. Paske te konn fè de akò, men akò desanm 2012. Jiskaske, kòm m te di l deja nan Caribbean Talk, ou pral gen moniteur nimewo 63 ki pral pibliye arete konsènan les 9 membres du CTCEP, Collège Transitoire du Conseil Électoral Permanent. Mentnan, antre Relijyon pou lapè ki ba w CTCEP sa, e akò El Rancho a ki retire CT a, li kite CEP, avèk senatè yo, yo menm ki pale de atik 289, ki di konsa ke lè genyen jan de mikmak nan kesyon de konsèy elektoral, fò w ta chwazi selon jounalis, sektè relijye, sektè pwotestan e tou sa. Brèf. Mentnan, anndan legliz la kounye a la, mentnan, kòman Chibly Langlois, kote l soti? Nou pa konnen. Sa ke nou te di nan Caribbean Talk, se ke vè otòn 2013, Chibly Langlois, anfèt, pa li menm, paske se li te siyen, men Konferans episkopal la te trè kritik anvè rejim Tèt Kale. Men non, pa bliye toujou mach yo ki fèt, prè de 5, 6, dizon 5, sitou 5 gwo manifestasyon. Kote ke menm Martelly te rive nan yon pwen, li di, bon, mwen menm, m abitye viv deyò, e, donk, etsetera. Mentnan, legliz kounye a la ki parèt, ki se yon otorite moral, legliz pa t gen ase de fòs pou l te konvenk Laurent Lamothe pou l demisyone. Kèlkeswa akò politik k ap fèt, e se ann Afrik, pa egzanp, gen anpil jan de ka sa yo te fèt ann Afrik deja, e ann Ayiti sitou. Gen yon fizi ki pou sote. E m kapab parye de, sou nenpòt kèl ekwasyon A plis B egal C, X plis Y egal Z. Lefèt ke w genyen yon gouvènman de konsansis avèk menm premye minis lan ladan l toujou, Se la lesansyèl di pwoblèm. E sa ke m konnen, yonn asistan Chibi Langlois yo, misye se yon nèg, daprè sa yo di mwen, m pa sonje non li, misye genyen yon, li gen yon etid avanse, pou m pa ko di se yon doktora, an syans politik. Donk, Chibi Langlois pa ta rive konvenk premye minis lan ke fò li fè yon, fò fè bak. Laprèv, ou pral wè ke Fanmi Lavalas retire kò l. E jodi a, Fanmi Lavalas ap atake Laurent Lamothe. Yo pa atake l, Michel Martelly. Fanmi Lavalas se yon demach legalis, e li menm, Wi, men sa m vle fè w konprann, m vle fè w konprann esansyèlman, ou pa ka genyen yon gouvèneman de konsansis apati de yon akò pou l soti avèk menm premye minis ki te la deja ke w konteste a? Bon, e ou pa kapab, kounye a nou pral antre nan politik rèd. Ok, dakò. Kiyès ki sipòte akò sa a? Pati politik ki sipòte yo. Non, te gen prè de 53 ou 55 pati politik. M pa pale w de sig yo. M pa pale w de sig la. Non, pale OPL te la. Paske sig la, se yo menm ki vini. Non, moun ki sipòte akò a. Non, men m ba w non la, m ba w gwos machin yo, m ba w OPL. Gen de moun ki la kòm figiran. Non, m ba w OPL pa egzanp. OPL, se lotè entèlektyèl de lakò. OPL, c'est l'auteur politique de l'accord. L'accord est l'enfant d'OPL. Bon, sa m pa konnen. Oh, men ekoute. M pa konnen, m konnen ke Sovè Peyi Etienne te toujou di ke pral gon tsunami politik. Se non, tsunami politik la vini aprè. Men lè ke gen akò la, li di ke, anfen, li gon bagay ke li di, fò m fè jistis a sa l di a. Li di konsa ke, mwen menm mwen pou eleksyon. M pale de Sovè Peyi Etienne, m tande l. Ok. Li di pou eleksyon. Sepandan, li pa kwè ke mesye sa yo ase òganize pou yo ka vòlè eleksyon. M ap repete egzakteman sa l di. Li di si yo ta rive vòlè eleksyon, ok, m tande l nan Scoop FM avèk Gary Pierre Paul Charles, e m tande l de mes propres oreilles. Il a dit, non, il a dit, il a dit, en 2000, 21 mai 2000, nou te konnen Aristide vòlè eleksyon yo. Men nou te ba l 3 zan pou nou jete l. Mesye sa yo la, si yo pran chans vòlè eleksyon, anfen, antisipe, ke, di, eleksyon k ap vini an oktòb ou novanm, si y ap fèt vrèman, nou ba yo 3 semèn pou yo ale. Konbyen de divizyon a Sauveur Pierre Etienne? Kòman? Konbyen de divizyon a Sauveur Pierre Etienne? On parle comme général de l'armée. Ah bon, écoutez, Sauveur Pierre Etienne, c'est un général sans troupe. Et venons-en à l'accord. Ok. OPL ale avèk Kontrapèp a fizyon lan negosyasyon. Men Fanmi Lavalas tou. Non, non. Mwen, m ap bay l pa òd kwonolojik. Se talè a, m sonje nan Caribbean Talk, ou te ban m yon miz an kontèks kòrèk. Ok? OPL, Fizyon, Kontrapèp, fè yon antant, pibliye yon papye, jistifye. Ah wi, w ap pale an desanm. Ah wi, jistifye. An desanm, avan, nan fen 2013. Fen 2013. M pa bliye. Ok. Avan akò la menm. Avan akò a, se sa ki vin akouche akò la. Pa konsekan. Èske se li ki akouche l vre? Bon. Non, Fanmi Lavalas vini nan late show. Si n ap itilize yon tèm anglè. E nan late show. Manje a fin kuit sou Fanmi Lavalas. W ap pale sou fòm de, Wè. Bon, ok. E se yon reskape. Se sa m te vle di, wè, reskape. E Fanmi Lavalas te ladan l. Kounye a. W ap pale sou yon nœud de rechange. Fizyon, e OPL, Kontrapèp, devlope, m ta ka di, te gon sinèji ki t ap devlope ant yo menm. Wi, yo te ekri li, te rann li piblik. Wi. Kounye a, rive anndan akò a, OPL ba yo yon so kabrit. Ok. Paske Kontrapèp sòti, Fusion sòti, OPL rete. OPL rete e l kontinye ape soutni akò a. Entre nous soit dit, tout moun konnen Majò Jon OPL la, le doktè Sauveur Pierre Étienne, se yon mitrayèt ki nan bouch li. Lè mesye sa a pou yon bagay, lè l pa pou li tou, se li deklannche mitrayèt sa a. Sa te etonan, etone mwen. Se Lucky Luke. Wi, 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 wi. Li tire sou tout sa ki bouje. Wè. Vwala ke OPL rete anndan akò a, men n ap pale politik. Soutni OPL ap soutni, sa vle di li pou eleksyon, Martelly pa gen posiblite pou vòlè eleksyon. Èske OPL konnen ki wòl ONI ap jwe nan eleksyon sa a? Èske OPL konsyan de le fè ke jounen jodi a, moun y ap ka pran ti manman cheri, ti papa cheri, ti manmi doudou, moun sa yo oblije bay kat elektoral yo, e nimewo kat elektoral yo pou yo genyen ladan li? Y ap denonse yon òganizasyon, yon enstitisyon ki anndan ONI la jounen jodi a, k ap kontwole tout. Non, men w ap pale de Massmartec. Wi. E ki te gen yon kontra gré à gré selon Simon Dera de 48 milyon dola ke Primati a ba li. E se yon konpayi ki gen 48 milyon dola, yon kontra gré à gré ki pa pase okenn mwayen. M ap pale de, selon diskou ke Simon Dera te fè pou te denonse yon konpayi ki prè Primati, e answit gen lè menm konpayi sa toujou, yo gen kontwòl baz, baz de done yo. Baz de done yo. Mentnan, n ap pale, e, mwen m ba w pale. Wi, non, men non, m ba w, m fè yon limyè pou ou pa rapò a 48 milyon dola la ki trè enpòtan, gré à gré. E kounye a la, se menm OPL sa k ap di m ke mesye sa pa gen kapasite pou yo vòlè eleksyon. Pou mwen menm, venant de la bouche de Sauveur Pierre Étienne, c'est criminel. Paske lè w se yon chèf de pati, yon pouvwa ki montre w klèman a vizyè leve, fas a tout deriv ke nou konstate nan pouvwa sa, jounen jodi a la, yo di m, arrivé aux élections, le tigre va devenir végétarien. Ki jan w eksplike w premis la? E ou se fizisyen, lwa yo fèt pou gen lojik ladan yo. Bon, si w rale sou ang sa, ann di ke politik se autre que se rapport de force. Mentnan, si w ap pale de rapò de fòs, e OPL aktyèlman gen nan palman prè de 5, dizon, bon, m bliye, kite chanm depite yon kote, nan sena prè de 5 senatè, 5, 4 a 5 senatè, si m pa twonpe m. Gen Riché, gen Delacruz, gen Annick, gen, m kwè Mélius Hyppolite, gon senkyèm ankò, m bliye l. Se 4 m konnen. Se 4, ok, bon. Mentnan, se ke OPL konn fòs li tou sou teren an pa rapò a deja li anndan peyizaj palman an. Dezyèmman, pa de rapò de fòs, ou gon pouvwa Tèt Kale ki vini, ki ap fè mikmak, k ap fè zigzag, sètadi ke ki antre, k ap fè ti manman cheri, ki pa menm gen okenn bagay ki soutni ti manman cheri kòm lwa, kòm lwa kad. E k ap eseye fè, m ta kapab di, sa yo rele fourtou, k ap enpwovize, ki gen yon pakèt tòl wouj nan lari, answit ekonomi an trè ba jodi a. Ò, ou konnen Etazini, pa rapò a Etazini, ki di eleksyon, di ekonomi. Depi ekonomi ap bese, yo al wè sa dans les urnes. Paske moun yo nan chomaj ap vin trè elve, etsetera. Mentnan, kisa k ap pase nan kad de OPL e akò e eleksyon? Men m prèske si ke eleksyon k ap vini la yo, ou ka genyen 20 ti manman cheri, ou ka genyen 20 ONI, ou ka genyen tout sa ou genyen, ou vin sispèk ke se yon eleksyon ki ka yon vòt kont. Men genyen vòt kont lan ki vizib avèk vòl la. Ò, ou menm ki enterese a Lafrik, pi fò gè sivil ki fèt an Afrik, se de kriz pòs-elektoral yo ye. Pou m pa di tout. pi fò. 95% de kriz de gè sivil ki fèt an Afrik, se kriz pòs elektoral. Bon, Ayiti pa janm gen gè sivil jiskaprezan, ke zam ap tire youn anfas lòt. Bon, erezman. Bon, dizon, erezman, piske sa pa janm rive vre. Men, ou pral remake ke tout sa w ap pale jodi a la, ekip Michel Martelly toujou di ke opozisyon an pa prè, se sa yo di, wi. Opozisyon an di ekip Michel Martelly a pa prè. Pa prè pou fè kwa? Eleksyon. Sètadi ke yo pa prè pou yo, paske ou kapab gen yon eleksyon, egzanp senp, avèk Préval et Jude Célestin. Ou ka anvi ranmase, ranmase, ranmase. Men quand les urnes, ankò quand les, comment dire, les urnes se ramassent à la poubelle. Dans le cas de 2000, e answit ou vin gen ka Préval avèk novanm 2010, Jude Célestin ki te pase apre, yo di se bouraj d'urne, e ke yo pral gen anbasad, les ambassades ki di non, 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 mesye Michel Martelly pa gen bagay konsa ditou. Nou konnen sa ki pase avèk Kenneth Merten, nou sot pale de sa talè a. Mentnan, se pou montre ke genyen de aspè pou konsidere nan ka de vot. Se swa yon vot de censure ou yon vot de confiance. Mentnan, eleksyon k ap vini la yo, gen anpil moun ki gen dout ke y ap fèt an oktòb. Ki lè y ap fèt, nou pa konnen. Paske, selon les experts des Nations Unies, li pran omwen 6 mwa. 6 mwa pou gon preparatif apati di kalandriye. Alò, si w vle konte, oktòb, septanm, out, jiyè, jen, me. Kilè me ye? Me se demen maten. Ò, si w bezwen 6 mwa pou ale vè lèzeleksyon ki pou kredib, ki pou transparan, ki pou onèt, ki pou ouvèt a tout le monde. Epi, kounye a la mentnan, se la m vin konprann ke deklarasyon Sauveur Pierre Etienne nan, ki di ke mesye sa yo, èske yo gen dwa gen tout sa w ap di talè a, ke m konsidere, paske se yon dyalòg n ap fè. Men, ti manman cheri, avèk tout bwat de done, tout bank de done, sa se yon aspè. Yon aspè. Se yon aspè, men li gen dwa, pa egzanp, ou gen dwa mete, ou gen dwa fè, ou gen dwa foure, foure non, foure non, foure non, foure non, epi nan bouraj d'une, bouraj d'une, epi gon kote ou rive, ou bloke avèk li. Ki kote ou pral rive la? Remake byen, Junior. Ekoute, yo toujou di gouverner c'est prévoir. Et prévoir, c'est savoir. Ok. Et prévoir, c'est savoir. E te oubliye rès la. Reyalite a n ap viv la jodi a. M panse gon yon fòm de lejète dans la gestion, dans la marche aveugle vers la catastrophe. M ap retounen sou OPL ankò. OPL wè yon gouf, l ap mache vè gouf la, e l di s on plato. Ok. Si ou gen yon gouvèneman, w al fè yon akò politik avè l, yon akò politik dezakòde sa a, OPL di sèl sa ki enterese l, se lèzeleksyon. Bon, Pierre Etienne toujou di ke se le combat électoral. Le combat électoral, li pa fèt, se pa yon bagay ki sot nan syèl. Li lye a yon estrikti, yon reyalite. Ok. Sètadi, ce même gouvernement ke ou pa ka fye pou fè quoi que ce soit, e brusquement, tout à coup, pral gon sursaut, pral bon yon eleksyon lib, onèt e demokratik. Menm gouvèneman sa a k ap fè tout sa l konnen pou l gen yon konsèy elektoral sou koupòl li, byen ke menm jan ke nou konnen, Préval te ba nou yon konsèy elektoral a la Dorsainville avèk madam Chérubin. Paske madam Chérubin, m p ap janm sispann asosye l avèk la. Bon, li ekri yon liv, ah bon, Le ventre qui pourrit, la pourriture du ventre, m pa konnen. Bon, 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 pou mwen, c'est de la pourriture de l'écriture. Pou mwen, sa pa enterese m. Li two ta. Lè pou l te rann tabliye a pase. Pou mwen, madam Chérubin dans la poubelle de l'histoire. Pa gen anyen k ap retire l ladan. Ok. M ap retounen sou OPL, ki pa rantre tèt li, ki rantre tèt li nan vwa de garaj la. Ou zoome l sou OPL. Paske li gen, se lachitèk. Ou pa wè poukisa, m pral eksplike m. Non, ou eksplike talè, ou di ke li soti nan, avèk Kontrapep, avèk fizyon, li fè akò Kontrapep, fizyon, li ba yo so kabrit, l al, l al. Wi, men OPL se yon pati pami tant d'autres. Non, non, men se le parti qui a accouché l'accord, ki kontinye a soutni l. Kounye a la, l'OPL ap vle fè moun konprann, moun ki pa kite tab la, mwen fini. Fò ba l kredi tou, OPL pa nan gouvènman, sa pa mete yon minis. Li pa bezwen ladan l ankò. Non, non, se dakò, mwen sa. Si pou OPL ta nan gouvènman, se ta pou cumul de fonction. Mwen, m pa manm OPL, men m kapab wè klè ke li pa nan gouvènman. Junior, si OPL ta nan gouvènman, sa se ta pou cumul de fonction. Paske? Li deja ladan l. Pa rapò a ki? Pa rapò a ki? Ou vle m ba ou? M ap tande w. E Sauveur Pierre Etienne, c'est l'opposition, entre guillemets, choisie par le gouvernement. Tande Stanley Lucas, depi l ap chèche yon referans a opozisyon, entre guillemets, premye moun l ap site ou, se OPL. Bon, Stanley Lucas, ni li si po, non, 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 w ap mande m, w ap mande m. Stanley Lucas pa enpòtan pou mwen, m pa tande l. Ah, non, ekoute, w pa tande l, men nan tout Bon, on nèg ki gon remote control nan men ni. Dayè, vrè politik se sou teren w fè l. Ou pa gen remote control nan men w ap jere, w ap jere prezidan. Non, men peu importe, peu importe. Bon, pou mwen, li pa enpòtan. Men m ap ba w referans. Ban m lòt toujou, paske Stanley Lucas pa referans. Milus Hyppolite se yon sipòtè invétéré du pouvoir. Il est dans l'OPL, ok? Pa janm gen sanksyon kont li, OPL di l nan lopozisyon. Ki nan lopozisyon? Moun k ap naje dans les eaux troubles, se Andris Riché. On kou dlo cho, on kou dlo frèt. Ok? Andris Riché sòti, l ap kondane, au nom de l'OPL, les partis qui ont boudé l'accord à cause des conditions qui ont été imposées. Se yo ki responsab èske yo te kite tab la. Ok? Kounye a, sèl moun ki rete nan opozisyon, m ta ka di a opozisyon OPL, se Annick Joseph. Ki gon pozisyon, wè la, l al antre nan alyans avèk les 6 sénateurs dissidents, wè, pou l, si yon pati politik pa w, ou ladan l, gon akò politik ki bay, ki akouche yon gouvènman, e nou di gouvènman de facto, e di ke ou pa siye avè l. Bon, se fason finalman, misye, de fason trè diplomatik, enskri l an fo kont akò sa. Sètadi ke OPL pran yon responsabilite pouse yon pati politik ki ta sipoze dans l'avant-garde, nan yon vwa de garaj, e bagay sa, m pa wè kijan yo pral sòti nan poubèl sa avèk Sauveur Pierre Etienne, ki anboube yo la kòm le coordonnateur général. Paske lè w se yon direktè, ou se yon coach yon ekip, lè ekip la genyen, ou pran glwa la. Lè ekip la pèdi tou, ebyen, ou, Se ta pou mwen, ou panse OPL ap pèdi? E, amwen ke l ap jwe yon ki pèd gany. Ah, ok. Amwen ke l ap jwe yon ki pèd gany. Paske le calcul politique, m pa ka konprann, si w di m tout premis yo pa bon, pou konklizyon bon. On gouvernement d'ouverture ki ranplase on gouvernement de consensus, e sa w t ap mande o depa, ou pa jwenn li, ou rete la toujou. Gouvènman de konsansis sa, d'ouverture sa, ki fèt avèk des groupuscules, e kote ouvèti a tèlman fèt lajman laj, youn nan moun ki lan ouvèti a, lòje lan jwèt la, e tèlman gen ouvèti ki fèt lan jwèt la, m itilize yon figi de foutbòl, le chroniqueur sportif, le doktè minis Heriveaux, misye tèlman fè ouvèti lan gouvènman, li òje lan jwèt la. Ok? E ki akouche Heriveaux e ki ap sible, depi l antre la, se yon fòm de lese frape ak medya k ap fèt la. Paske gon lit pou le contrôle du discours, de la parole, k ap fèt anndan peyi a. Si m pa wè kijan ou mèt di m tout bagay mèt pa mache nan peyi a, epi se sèl eleksyon pral mache, kiyès ki pral fè eleksyon? E pa pouvwa pral fè eleksyon an? Si gon deus ex machina k pral fèt la, pou eleksyon sa a retire l nan men pouvwa a, silvouplè, eksplike m. Paske si se konsèy elektoral sa a tel que conçu, avèk Ménard alatèt li, e on pouvwa ki deja kowopte 6 nan 8 manm sa yo k la a, ki eleksyon k pral genyen la? Bon, sa ke mwen ka di w, se ke ou poze kesyon ki eleksyon pral genyen, se ke li klè ke li bloke pa rapò a lwa elektoral la ki poko vote. Li bloke paske mesye Martelly mande ke pou atik 12 la aplike. Atik 12 la di konsa ke si, pa egzanp, yonn nan moun ki ta sipoze respekte prensip yo pa fè l, y ap pase outre. A savwa ke chanm depite a gentan vote tèl kèl, san pa retire de twa modifikasyon. E Sena a pa vote l avèk gwoup dè 6 ki yo menm ki yo di non, yo bezwen konsèy elektoral. Ò, avan ke mesye Martelly ale Taiwan, dakò, li te di sa. Kounye a la, mentnan, prezidan Sena di non, li panse ke Martelly fè yon erè. Mentnan, kisa ou pral genyen? Se ke ou pral gen mondyal k ap fèt an 2, 3 semèn. Ou ka gen kanaval dè flè. Donk, si w ap gen vrèman, vrèman, nou ta ka di yon eklatman de kriz, li ka fèt, dizon, an mi jiyè, petèt out. Paske Ayisyen pa pral negosye mondyal yo pou ou. Kanaval la ankò mwens. Petèt vè zòn debi out ou septanm kapab gen pwoblèm. Paske entènasyonal la vle eleksyon an. Paske fò l jistifye prezans li an Ayiti. Lè MINUSTAH an Ayiti, li responsab lojistik dè eleksyon. Sa vle di ke lojistik la vle di ke kesyon de transpò, de urne, tout sa, se sa MINUSTAH la pou l fè. Lè, pa egzanp, li bezwen voye pwosè vèbo yo, ankò de materyèl elektoral, li pran, pa egzanp, li pran, pa egzanp, bourik, li mete bagay sou do yo, li fè yo monte yon pakèt mòn. Li pran elikoptè, li travay, li travèse yon seri de dosye. Donk, MINUSTAH, sanse m kapab di, echwe. Le fait que aktyèlman, yo pa ka, yo pè blame Michel Martelly du fait que Michel Martelly pa fè eleksyon depi 2011. Yo pè di sa. Bon, ou gen yon jèn nonm ki soti nan depatman Deta, ki rele Joel Daniz, ki ale nan Sena, pa konn sa l al rakonte. Epi, senatè fache, yo di, misye, kote w soti avèk sa w ap rakonte la? Qui est responsable du fait que pa gen eleksyon? Or, kòm te di la nan Caribbean Talk, gen de vèsyon. Le côté de Michel Martelly, yo di w konsa ke se paske opozisyon an pa t janm vle ba yo premye minis a tan, dezyèmman, yo te toujou ap rale yo sou kòd, rale sou kòd. Du côté des groupes des 6, yo di w non, se paske Martelly pa janm te gen entansyon pou l fè eleksyon. Il n'avait pas les moyens de sa politique, et pou te fè eleksyon tou. Fè eleksyon an Ayiti, se pa yon pati net Martelly ye, se yon nèg ki rive nan pouvwa toutouni, avèk yon kolonn mèsenè ke l grapiye au niveau de la chambre haute, de la chambre basse, pou konkokte yon swadizan ajenda. Ok. E moun, misye konnen moun sa yo se de moun ke se kòb, fòs kòb li kache l. M ap ba w yon istwa, yo rapòte mwen, lè yo di Préval, nou pèdi prezidans lan, men n ap gen chanm. Misye di ki chanm? E pa nèg, e pa kòb nou ka kenbe w la. Ou wè? Alò, sa pou montre w ke, bon, se yon fòm de mèsenarya ke nou genyen ladan l. E te toujou gen deal, wi, nan politik. Pa gen pati politik, pa gen politisyen ki p ap fè deal an fonksyon de pati yo, k ap, ou di mwens de gwoup, de tandans k ap negosye de bagay ki ka ale pou pèp la. Pa pale de bagay pèsonèl. Se de moun ou wè resaman la, Timoléon, paske genlè gon kòb genlè potko tonbe, epi l di w li menm li fè les yeux bandés, vè, yo pral mete an miz an akizasyon. Non, sa se, atansyon, atansyon, men non, an Ayiti, lè yon deklarasyon fèt an piblik, fò gen de, m ta ka di de done an prive osi. E m ka garanti w ke Timoléon pa t di sa vrèman nan sans sa moun te pran l nan. E m ta tande l, m ta tande l. Wi, wi, non, ou ka tande li. M ta tande l sou Scoop. Wi, wi, bon, wi, ou ka tande l, men m te tweet li tou. M ka di w m te tande l tou. Ok. Mentnan, sa ke m ka di w, bon, nou pa bezwen analize sou Timoléon. Off the record, Timoléon est très fidèle à Michel Martelly. Sa vle di ke kèlkeswa deklarasyon li te fè, se pou li te ka sove Michel Martelly e pou kapab evakye dosye a tou. Paske, daprè, gen de teyori an Ayiti ki di konsa ke kouman si Laurent Lamothe vle kandida, kijan l pral fè kandida alòske gon miz an akizasyon ki sou do l? Ò mentnan, Timoléon, se si ke li te pran sa pou l jwe avèk moun, men nou, pa gen moun ki pral pran sa o serye vrèman nan bouch li. Non, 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 Junior, ekoute, pou mwen menm, Se yon bouée de sauvetage ou bay Ti Bonè la. Non, m pa, bon, non, face value. Gen bagay m pa ka, gen bagay m pa ka repete. M pa bezwen repete yo. Non, gen bagay m konnen. Non, non, m konnen, m konnen de deklarasyon prive ke l fè pa rapò a Michel Martelly. Non, answit, gen de jistifikasyon ke m genyen. M gen pa vle di sa la, kote m ye la. Tande. M konnen sa l di. Nou an politik. OK? Wi. Ce qu'il a dit en privé ne m'intéresse pas. Wi, men atansyon, men atansyon. Non, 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 ok. Men listwa ba n rezon ke Timoléon est plus que fidèle. Non, non, non. Se ke listwa va ba l rezon, pa gen pwoblèm. Nou t ap pale de mèsenarya talè. Nou ap pale de mèsenarya, mwen ba w yon egzanp de mèsenarya. Ke paske gen yon seri de moun lan pati Tèt Kale, depite yo te siyen akò a avèk yon kondisyon ke yo pral kandida pati Tèt Kale, se yo pou ba mwayen pou y al fè eleksyon, e yo tande akò fin siyen, yo tande gen lòt lis moun nan pati Tèt Kale a. Non, m tande sa, men non. Non, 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 sètadi ke. Non, si m di m pa tande sa, non, m tande sa. Sètadi ke mesye yo, kounye a, te gon yon fwonn aparan, y ap raple pouvwa a lòd, nèg yo di kounye a, nou pral mete an miz an akizasyon an mach. Non, m di w se yon blòf li ye, e m kenbe l li. Men, ekoute. M di w se yon blòf. Bon, dayè li tèlman yon blòf. M ap ba w li tèlman yon blòf. E ke m pa ka revele. M pa kwè non. M pa kwè nan sa. Si, pa egzanp, n ap pale de mèsenarya, Junior. M pa vle ke nou ta vin panse ke m pran Timoléon kankou on mo. Ok. N ap pale de ki mantalite de mèsenarya ki egziste la, o nivo dè chanm. E se pa san rezon ki te ba w egzanp René Préval la. Kounye a la, jounen jodi a, lè ou gen yon fas a sitiyasyon sa a, kote ou gen yon chanm an bas, ou pa menm ka, ou rele l faute de mieux, ou rele l antanke tèl, ou gen yon Sena ki menase de disfonksyonman nan men w, ou gen yon entènasyonal ki echwe. Sena gen konbyen vi la ankò? 15 janvye, li sipoze deyò. Ke yon entènasyonal ki echwe fas a yon pouvwa li menm, ki t ap ranmase fòs li pou l al mache vè eleksyon, paske Martelly pa t al fè eleksyon pou l t al, kankou mesye ki te, a epòk, te toujou reklame l de pouvwa, jounen jodi a l minis li, se Himmler Rébu ki te di w, la, Martelly ap swen kòk pou fizeme. Kòmsi se eleksyon Lavalas l ap prepare la. Sètadi, m konnen Martelly li menm antanke yon politisyen, li pa ta pral bay piyay sa pou l mache sou yon eleksyon, alò ke l pou òganize fòs li. Jounen jodi a, li ka santi petèt fòs li òganize, li ka santi li gen kontwòl machin nan, paske yo toujou di w ann Ayiti, se pa moun ki vote a ki gen eleksyon, se moun ki konte vòt la. Bon, se pa, m kwè se, comment dirais-je, Lénine ki te di sa, se pa mwen. Alò, ann Ayiti, li pase tou. Paske nou toujou gen de centre de fabulation nou. M pa di tabilasyon non, se centre de fabulation. E menm jan Féquière kan rele la, ansyen konseye elektoral la. Se di ke nou gen yon estrikti ki pyeje, visye a la baz, e ki prè pou ponn yon lòt kriz elektoral, alò ke. Non, men, non, men, sa m ap fè w konprann, se ke resaman, Washington Post ekri yon atik, li rele sa Democracy on Hold. Sètadi ke se yon demokrasi ki fon kanpe. E se yon editoryal ki soti 5 a 6 semèn de sela. Donk, bon, li ka plis, li ka plis ke sa. Mentnan, kisa l vle di? M ap redi w menm ide ankò, paske fò nou santre ide yon sèl kote. On moun ki monte pa lèzeleksyon, se pa pou di se koudeta Martelly fè. Donk, depi novanm 2011, pou l te fè yon eleksyon pou renouvle tyè sou Sena, jodi a la, akò El Rancho mande 2 tyè. Se w ap wè kimil lan. Mentnan, lè w pran tout mesye k ap fè pwopagann pou Tèt Kale yo, y ap di w non, pa gen tan, pa gen, se sa y ap di. Se sa y ap di. Bon, sa se, écoute, la responsabilité d'un homme ou d'un chef d'État, pa gen ekskiz. Pa gen ekskiz. Paske si w se chèf deta, ou pa siyen sa, ou pa fè sa, bon, apre 15 an, 20 an, ou ka di ke ou pa kapab, sa se pa gade w, men ou gen responsabilite ou fè eleksyon. Ò, men non, m ap redi menm teyori m nan, e m kwè paske w trè atache a bagay Afrik, mwen di w ke sa ke eleksyon, absans de eleksyon kreye kriz. Tout sa w wè, dayè, w ap remake yon bagay, se ke w ap remake ke chak semèn, se yon bagay tanpèt mayi. Se kon bagay la pede fè bri, pa, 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 nan zòrèy a tout moun. Eleksyon, eleksyon, eleksyon. Mentnan, gon gwoup de moun ki di ke Paske MOPOD te di ke eleksyon ou demisyon. E gade sa k pase avèk lè ke Moïse Jean Charles fo pak, mesye sa pran lari. Jodi a la, yo kòmanse manifestasyon ankò. Kote l prale, nou pa konnen. Paske Ayiti gon fòmil de beton. Ou gen dwa gen tout fòs ou. Ou genyen ONI avèk ou, kòm ou te di talè a. Ou ka genyen Ti Manman Cheri. Ou ka genyen. Se ke du point de vue anthropologique et culturel, se yon peyi ki trè biza e dwòl nan kesyon de syantifisite analiz yo. Egzanp senp, ou te gen Bazin ki te gen kòb, pèp la pran kòb Bazin an, li vote Aristide. Ou te gen Jules Célestin ki te gen yon pakèt billboard. Epi nou wè kijan eleksyon fini. Men nan ou ka toujou genyen tèt kale ki vle akapare de eleksyon an toujou. Se yon bagay ki imen, e poukwa pa. Men sa rive pou kapab kontwole kriz k ap vin aprè a, pou wè kontestasyon adwat kòm agoch. Men nan pwen de vi m nan trè senp, se ke tèt kale se vre pa bal bay moun manje l konsa. Men sa moun yo pa, pou moun yo pa bliye, se ke poukisa toujou gon ekskiz pa janm gen eleksyon. Mwen, m panse jodi a la, Michel Martelly di l ap pase pa atik 12. Dera di non, li p ap pran atik 12 nan men pèsonn. Paske si w pran atik 12, sa k pase? Sena a rann kadik, otomatikman. Ò, si w pwograme eleksyon pou oktòb, depi septanm 2014, chanm depite a pral an vakans. Donk, tout akò El Rancho ki t ap pale de amandman konstitisyon, tout sa, tout sa, li vin enposib osi. Piske w p ap gentan gen eleksyon ki pou renouvle tout sistèm lejislati sa ke w gen la jodi a la. E se sa fè m ap redi w menm ide a ankò, akò la bloke. Si w te, pa egzanp, ou te gen yon premye minis de lopozisyon, ke w rele l X, Y, Z, m pa vle mete yon non sou li. Ou t ap gen yon lòt souf, ou t ap gen yon lòt è ki soufle nan arèn politik la. Men se pa le ka. Se pa le ka. Bon, venons-en. E gen yon lòt kesyon k ap debat sou teren an jounen jodi a, se la question de la légitimité de ce gouvernement qui est considéré comme un gouvernement de facto par plus d'un. Ki lekti Bon, lekti pa mwen se ke li, ann gade sa konstitisyon an di, atik 129.4, li di ke si yo ba w yon vot de censure, comme dans le cas d'Alexis en avril 2008, depi ke w pran yon vot de censure, ou menm Michel Pierre-Louis. E ke, bon, premye minis la vin demisyonè otomatikman. Dezyèm ka, se ka Conille. Historiquement, Garry Conille a remis sa démission, justement, je crois que un tout petit peu avant le carnaval de 2012. Li te fè 4 mwa, oktòb jiska janvye, answit jiskaske Lamothe ranplase 16 me 2012. Voilà. Donk, le cas de Conille, se de ka de demisyon. Yon premye ka, yo fòse Alexis e Michel Pierre-Louis ba demisyon, paske le fèt ke sansire yo. Le cas de Conille ki remèt yon lèt trè lakonik, je remets ma démission pour X, Y, Z. Mentnan, nan ka jodi a la, lan arete ki soti 2 avril 2014, twazyèm viza a di, vu la démission des membres du cabinet ministériel. Mentnan, kiyès ki demisyone vrèman? Tout moun ki demisyone yo, se moun ki pa la ankò yo. Kòm pa egzanp, enteryè, pa la. Men, ou pa ka pase avèk analiz sa a. Non. Moun ki demisyone, moun ki pa la ankò yo. Non, tande byen. On demisyon, nou analize li, nou analize li, li di, vu la démission, li di, vu la démission des membres du cabinet ministériel. Ò, mentnan, si w gade tout konstitisyon an, se le Premier ministre qui forme son cabinet. E sa m di w la, la m kwè l nan atik 162, quelque chose comme ça. Se le Premier ministre qui forme son cabinet. Sètadi ke lè prezidan an fin chwazi son Premier ministre, an akò, bien sûr, an akò avèk le prezidan. Mentnan, si w vle pale de ilegalite de Laurent Lamothe, nou ka fè tout yon sware ap pale de sa. Paske lè ke l te pale de avoir reçu des charges, être âgé de 30 ans, men Laurent Lamothe te minis zafè etranjè sou Garry Conille. Bon, si l te resevwa yon dechaj de Kou Sipèryè dè Kont, de komisyon bikameral Sena e Chanm Depite, m pa konnen. Sa vle di sa premye vyolasyon an. Dezyèm nan, se katriyèm remaniman de mesye Laurent Lamothe. Katriyèm. E pou konprann yo trè byen, ale avèk minis enteryè yo pou wè. Thierry Maillard Paul pase, l ale. E Ronsard vini, David Bazile, e jodi a se Réginald Delva. Donk ou ka konprann se yon katriyèm remaniman. Donk depi ou konprann sa, bon, minis ke palman an te apwouve yo, m pa kwè yo 7 ou 8. Se Florence Duperval e Travo Piblik, epi Stéphanie Vilbrun Guillaume, I mean, excuse-moi, Balmire Vilbrun, e answit planifikasyon ke Lamothe te toujou kenbe. Mentnan, si w ap fè yon konsiderasyon pa rapò a vu la démission, ou kapab di tou ke si misye pale de demisyon, yon fòmil klasik ki la depi sou Jean-Claude Duvalier, vu la démission à remplacement, men sou Jean-Claude Duvalier pa gen palman ki te li menm apwouve kabinè a. Paske, petite parenthèse, moun yo toujou bliye kijan fòmil Ayiti a fèt. Fòmil Ayiti a Etazini an diferan. Se prezidan Obama ki chwazi dirèkteman Secretary of Commerce. Bing, fini. Epi li ka gon fòmil li voye devan Sena ou. Fò l pase devan. Wi, non, fò l pase, men se pa yo ki chwazi pou li, ankò, se pa yo ki vote l pou li. Si yo gon pwoblèm de kredibilite, d'éthique, de moral, yo kapab rejte non sa a. Men an Ayiti, se palman ki sanse, entre guillemets, patwon premye minis lan. Ò, premye minis lan, li menm, li chwazi, li fè 4 remaniman san palman. Donk, lè l di demisyon an, ou kapab wè tou ke li menm, antanke premye minis, li pa vu la démission, li menm antanke minis planifikasyon ke l kenbe lontan, depi lontan, li demisyone tou. Sa pa vle di ke pou otan ke si le premye chwazi son kabinè, li demisyone osi. Byen ke gen jounalis kòm Daly Valet ki di ke, bon, se yon gouvènman d'exception par rapport à le Premier ministre et le premier des ministres. Un gouvernement d'exception. D'exception, se sa. Extra-légal. Extra-légal, inconstitutionnel, de facto. Ou ka chwazi tout mo ou genyen, li pa de dwa, li de fait. Bon, parlant de facto, de fait, de droit, état de droit. Venons-en. E kote nou ye? Nan E a? Nan E a. Bon, depi ou gen prizonye politik. Bon, les yeux sont vides. Ah wi. Depi ou gen prizonye politik, ou pa ka eta de dwa. Ou gen Serge Joseph ki mouri, ou pa ka eta de dwa. Bon, remake. E n ap pale, yo di gen eta de dwa nan peyi a. N ap remake de bagay ki vrèman, ki dwe fè tout moun enkyete. Dans la mesure ke w se yon Ayisyen ki respekte tèt ou, ou respekte enstitisyon nan peyi w, ou ta renmen wè peyi a fonksyone. Paske peyi a se pa pou yon grenn moun, se e lè enstitisyon an ap fonksyone, nou te ka di nou gon eta de dwa. Or, vwala ke jodi a, nou gen yon sitiyasyon, e bagay sa yo repete, de malfektè, M pa renmen lè w di mo yo an franse, defwa, pou atenye nan dimansyon yo. Moun ki gen asosyasyon malfektè nan peyi a, toujou gen yon seri de ramifikasyon dirèk, pa menm endirèk non, avèk laprezidans. Nou gen le ka de Evinx Daniel, atache a la prezidans. MacArthur Fédé, byen ke jounen jodi a l kite, men li te. Wi, men li ka inosan tou. Li ka, non, prezime inosans. Dayè, non, non, non sèlman sa, epi si gon jijman ki fèt, avoka li se Hercule, m kwè. Se Hercule. E prezime, tout moun ki akize, prezime inosan. Men non, pou ka Fédé a, m gen moun ki an prive pale avèk mwen ki di m konsa ke misye inosan. Bon, inosans lan an prive, sa depan de d'où vient. Aprè l fin libere. Wè, aprè misye fin. Non, mwen menm, se non, se yon sous ki, sous ke m ka di kredib. Non, non, yon sous ki kredib. Sous yo sijè a entèpretasyon. Sipoze, non, tann, sipoze ke w rele mwen, sipoze ke w rele mwen, w di m yon bagay. Ou di mwen pa repete sa, m pa ka repete non Jean Beliard Lucien. M pa mande w repete m, non. Dezyèmman, non, mwen m di w ke nan ka Febe, mwen menm, m pa konnen li. Men m gon moun pa mwen ki trè pwòch li ki di m konsa ke misye inosan. E li pwouve mwen A, B, C, D, E, F, li di m sa. Mentnan, e sa fè m pa vle debat sou sa ke m tande. Bon, men, m pa ka ale, m ka gen pwòp opinyon, m pa ka gen pwòp fè pa m. Bon. Les faits sont là. Dakò. Brandt, kounye a, nou mesye Sonson la Familia. Èske nou pa yon sosyete ki vrèman. Men depi sou Préval sa te konn fèt tou avèk Amaral Dieukona e sa. Pa e, Non, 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 remake byen. Yon pakèt krim te konn fèt sou Préval osi. Amaral Dieukona, se te, m pa pral chèche okenn ka deksepsyon. Non, non, m pa pral jistifye. Non, non, sa fò konprann se ke gon bagay ki pase nan fenomèn de pouvwa an Ayiti. Fò n analize l globalman. Jodi a, se Sonson La Familia, se Vincent Daniel, se sa laktyalite. Bon, si n ap pran retwovizè, n ap wè ke sou Préval te konn gen ka konsa osi. Des ka grav. Amaral Dieukona, se te, tout moun konnen, misye te nan Site Solèy, se te youn nan òm de men pouvwa ke te itilize. Wi, epi te gen plizyè konsa, te gen plizyè. Pa egzanp. Bon, m pale, ekout, mwen menm m pa renmen retwovizè. Non, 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 men, l'histoire, c'est un prophète qui regarde en arrière. Non, je sais, je sais, non, non, tande byen. Mwen, m pa renmen retwovizè. E sitou nan ka de sekirite, nan ka Ayiti. Sa, se mwen menm. Pa egzanp, ou ka wè ke m prefere pale du présent que du passé. Men si m rale Amaral la, m konn poukisa m rale. Paske m konnen ke Préval te sèvi, Préval te sèvi avèk yon pakèt. Dayè, la, dayè, te gen yon konfli ant Préval e Alexis. Kote ke Alexis di l ap bay kawòt e baton, Préval di li pa konn sa Alexis ap pale. Aprè, Préval fè yon fason ke li elimine de twa kriminèl otou de li. Donk, mwen menm, ann tounen nan Sonson La Familia, si w vle, ann tounen nan Evens Daniel. Non, non, n ap pale. Ann pale de jodi a, paske si nou pran retwovizè, nou kapab chache anpil, n ap jwenn, n ap jwenn. Peu importe. Mentnan, mentnan. Djòb pa nou, remake, Junior, m toujou di l, e m ap repete l la, pou moun k ap gade la. An filozofi pa m de medya, m pa la pou m chavire Leta, m pa la pou m met gouvènman an plas, mwen la pou m responsabilize Leta. Bon, wi, wi, wi. D'où responsabilite a chita, ke l se Jean Bertrand Aristide, ke l René Préval, jounen jodi a l rele Michel Martelly. Wi, gon, men, se sa, gon pwoblèm sistemik ke m vle nou remake, se ke m pa ta vle kòmsi pou mwen chita la, Martelly pa gen 3 zan lòt semèn. Epi kòmsi pou panse kòmsi, anfèt, sensèman, ah, Martelly, non, se vre Martelly fè, anfèt, lè w gade Sonson La Familia, l al manje lakay li, e tout moun konn sa. E pa la kesyon sèlman. Epi ansanm Evens Daniel, paske gen de bagay ke Martelly fè. Manje lakay la, se, bon, bon, m ap pale, non, Sonson La Familia sa yo di. Bon, Evens Daniel menm, yo wè l menm. E sesi apre yon semèn ou kèlke jou ke yo fin akize misye skandal nan radyo. Donk, lè w yon òm deta, ou pa yon bebe. Ni de 15 an, ni de 16 an. E jodi a la, mentnan, w ap pale de medya. Bon, m poko janm tande yon jounalis di, Mesye Martelly, sa w panse de Evens? M poko janm tande poze kesyon sa. Lè sa l pral tchipe. Li pral di, monchè, si m te, si w pran zeng mwen, m ta antre nan manman w wi. Se sa l pral di sa. Ò, men non, pa janm poze kesyon sa vrèman. Èske w wè kote m ye avèk ou? Men, fò w wè, gen kèlke tan, wi, prezidan rete a distans de medya yo. E pa kèlke tan sèlman, e ke li pa, prezidan pa janm. Prezidan, bon, mwen. Non, men, m pa ta vle, Ann kite Martelly repoze. Martelly se nèg ki renmen, dayè li renmen, li di sa yon lè lan Metropole, li di konsa, nou pa janm wè. Se mwen te konn atire atansyon nou. Non, sa se afè pa Martelly. Martelly gen afè sa. Sa se afè pa Martelly. Martelly pa ka kòmande entèlijans mwen. Men li di. Non, Martelly pa ka kòmande entèlijans mwen. Ebyen bon, prezidan jodi a la, non, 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 peu importe. Li pa janm fè konferans ki ouvè nan palè. Dizon, ou wè gen prezidan konn fè li ouvè, ouvè pou yo filtre tout jounalis anvan w antre. Li pa fè li. Junior, n ap pale de eta de dwa. Wi, Evens Daniel se yon egzanp. N ap pale de asosyasyon moun ki asosyasyon malfektè. N ap pale de yon moun, yon jij voye l an prizon, jiskaprezan jounen jodi a l nan kaval. An palan de. Madan Sonson La Familia. Èske l nan kaval vre? Bon, l avèk Claudy Garçon pa ka nan kaval. Oh, Claudy Garçon, sa Claudy Garçon ye? Non, non, men tande byen, tande byen, tande byen. Sa Claudy Garçon ye? Non, men tande, non, tande, tande. Claudy Garçon se menm Claudy Garçon, wi. Si w poze m kesyon, m ka reponn ou. Ok, allez-y. Ok, voilà. Claudy Garçon t ap fè de kòmantè kont sa k ap pase a, epi nan Télé Pluriel, nan Scoop, epi yon maten li vin avoka. Wi. Mentnan, m p ap dakò ke nan kaval vre, piske. Sa k fè sa? Esplike, esplike agiman w lan. Non, men ekout, on l'a vu. Ok, madanm nan yo wè li avèk Claudy Garçon parèt devan jij la. E jij la di, non, m pa konnen lè w ye mwen menm. Mentnan, kesyon pou nou poze, Claudy Garçon, antank avoka, li pa ka arete l, paske, entre guillemets, li gen iminite antank avoka. Paske, m pa janm tande arete yon avoka de yon kliyan. Li te arete André Michel, wi. Yo pa arete l. Ah, sa w te fè avè l? Li te gen entansyon arete l. Ah non, Junior, w ap vwa bagay yo kounye a. Non, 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 non. Arete sa lontan pa arete. Lè w menote w kouche yon kote, yo. Yo entansyon arete l. E lakay yo t al avè l? Li pa t dòmi. Non, non, èske e lakay li yo t al avè l? Bon, ekout, André Michel se yon zanmi li ye, m pa pral antre nan deba sa a kounye a la. Non, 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 non. Si lapolis sèke machin nan. Nou konn sa k te pase, nou konn sa k te pase. Nou konn sa k te pase, dayè ke André Michel soti viktorye e jistis la vin soti, e, anfen, diminye, piske aprè, ou wè Francisco René yo revoke l. Donk, nou, bon, nou Men ki pi gwo diminisyon, Men non, ban m tande, ban m tande, ban m pale de Claudy Gassant. Si yon moun parèt fizikman avèk li, jij la pa òdone pou di ke, bon, moun sa la, pran l, mete l nan prizon. Men isye, tout moun ki nan tribinal la, yo wè dam nan. Sa fè pa arete l. Se pa an kaval. E ki sa w rele an kaval la? An de fwa, wi, yo parèt devan jij, wi. Menm Claudy Gassant sa te di lè l te. Non, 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 non. Menm sa nou fè konprann, m ap pale di kote fizik. N ap pale de eta de dwa. Enben, si n ap redefini bagay yo. Si yon moun arete, si yon moun arete, se yon kòmando k al lage w. Ok? Wi, non, sa te, c'est du passé avan. Kòman? Non, men m pral di w sa fè se avan. Yo fin lage li, anbasad Kanada te enplike ladan l. Li rale kò l aprè. Ok? Nan lè l fin rale kò l aprè, dam nan kache yon kote, pa janm ki wè l. Epi yon jou maten, Claudy Gassant pran l, li mennen l devan yon jij. Yon dezyèm jou, li mennen l ankò. Epi sa, jij la. Mwen menm sa m fè konprann, se ke li pa ka an kaval si yo wè l fizikman. Kounye a mentnan, sa nou ka analize, nou ka analize poukisa ke yo pa t arete l. Sa w ka di, esplike m sa. Si l pa ka an kaval, ki stati l? Non men tande, yon moun. Ki stati l, Junior? Ki non, stati li? Non, ekout, jiridikman palan, ou ka rele kaval. Ah non, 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 vwala. Jiridikman palan, men si yo wè li. Nou an kad legal. JB, on l'a vu. On kad legal. Si n ap redefini tèm yo, redefini konsèp la, ok? On l'a vu. Peu importe. Li pa enpòt. Peu importe si on l'a vu ou pas. Si elle a été élargie de façon illégale, elle est en cavale. Point final. Kòm yo di, pwen boul. De toute façon, de toute façon, li klè ke le fait que yo te wè l la, li pa an kaval. Si yo pa arete l. Junior, m konnen w gen espesyalite an enfòmatik. Si yo pa arete l, si yo pa arete li, men kounye a m pa kwè dam nan responsab. Li pa responsab. Si yo pa arete l. Paske nòmalman, yon polisye ki nan tribinal la, ou je ne sais pas, yon sistèm m pa konnen jidisyè, te sipoze arete l, mennen l nan prizon. A tout akonplis li a. Ah, monchè, monchè. Li te dwe arete avèk tout Claudy Gassant. Pa gen kaval la. E Junior, isit Ozetazini, yon jij òdone nou nan prizon. Wi. Nou ka pèmèt nou parèt devan jij sa a avèk avoka pou sot lakay mwen? Pa al lakay jij la? Bon, bon. Non, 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 pa bon, non. Lajistis e lajistis. Ou konn sa deja, ou poze m kesyon kanmenm. Non, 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 vwala. E di ke, ki jan yo t ap konsidere? Non. Foto m t ap toupatou, wi. Wi, je sais, men yon moun ki parèt de fwa devan yon jij, gen polisye la, gen polisye la, se arete li. Moun sa a parèt devan yon jij, li sipoze ekstrè, pou ekstrè l de kacho kote li a. De tout fason, yo pa fè sa, donk. Mwen menm avèk ou, nou ka analize. Sa fè bon, malerezman, lè a pase twò, fò tounen ankò. Paske nou gen anpil bagay pou pale e m panse ke la pwochèn fwa, pou n ap chwazi sijè yo yon pe pi sible. Tèlman gen bagay pou n pale, m pa konn ki lè n ap pran ankò, men dans la mesure ou ta gen chans retounen ankò, nou gen anpil bagay. Se epouste n epouste yo. Gen anpil kesyon, ou wè ke mwen menm, m te trè, trè vokal sou de sijè, patikilyèman le ka de l'OPL. E m panse ke Sauveur Pierre Etienne, m konn tande Sauveur Pierre Etienne, lè l ap frape, Aristide ap rele l politisyen bakonyen, e Sauveur Pierre Etienne trè diplomatik, pale d'un cas d'inélégance de la part du pouvoir, lè yo fè yon seri de bagay. Inélégance, se Sauveur Pierre Etienne, wi. Nou konnen ki mitrayèt ki gen nan bouch mesye sa a, e jounen jodi a, e briskman, m wè l gen yon mizo nan bouch li. Men non, men non, men fò fè jistis a li tou. Li di, kouman ke l di? Li di konsa ke li panse ke yon konpwomi, olye ke nou kenbe yon kòd rèd, li mye ke si chak moun kenbe yon pozisyon e ke y ap tire kòd la jiskaske l kase. Bon, ekoute, Mwen menm, Junior, rete pou m di w mèsi anpil. E malgre lè a avanse, nou rete kanmenm, se yon plezi, yon plezi nou resevwa w nan ACR TV. E n ap kontinye swiv e de tanzantan, oditè yo e telespektatè yo ki pral tande emisyon sa a fè yon pa de opinyon yo. Se te Jean Beliard Lucien, envite nou jodi a, Jean Junior Joseph, analis politik, espesyalis an kominikasyon, enfòmatisyen, fizisyen, elatriye, ki te vizite nou. N ap remèsye enjenyè nou, direktè teknik nou, Yves Dossou, ki te pèmèt nou reyalize emisyon sa a. N ap ba w randevou trè pwochènman pou yon lòt edisyon de JBL Live. Bonswa.